Lamadi! Ba lè m vin dòmi al fè. Sa ye la? Videyo a monchè. Vin chita non. Ki videyo ankò? Videyo a. M pa t di w li men. Ban m esplike w li. Esplike m non atis. Pandan mwen avè w ap pale, ou wè yon fanm. Ey, ey, avan, avan, mwen pa fè videyo sa. Hein? Pi ba. Pi ba. W ap kanpe. Pa ka fè joujou tande frè. Hein? Pa ka fè joujou. Fin esplike m non men. W ap pale avè l. Ou konprann? Ou pral kanpe epi w ap ba l nimewo w. Ou ka pale avè l. Epi ou pral ale apre 3 jou. Apre 3 jou? Wi. Tann mwen talè. Misye pral fè yon bagay. Fè m fin dòmi. M prese. M al fè yon videyo wi men. M ap rele manman m, m ap rele manman m. W ap rele manman w. Alo manman. Sa pou misye fè bagay sa yo? Wi m rele w la. Non manmi, ak Dadou m pral sòti la. Wi ti gason vwazin nan ou konnen videyo l fè pou l lage sou youtube. Li vle pou m al fè yon videyo avè l. Wi l ap fè 3 jou. Kyèt! Sa fèk vini. Sa fèk vini. Tann. Kijan? 3 jou. Oh my God. Li di m pi ba, m pa konnen non manmi. 3 jou fè videyo, l ap pran pou fè videyo a. M pral fè l avè l. Ok, dakò. Ok, bye manmi, mèsi. M prale. Kounye a n ka ale wi manman, m dakò kounye a wi bye. Pa gen istwa. 3 jou. 3 jou nan videyo a n ap fè li men ekri m pral ekri sou videyo a lè m ap travay li m ap. Yo, bonjou bay manti, m pa menm pi plis nan volonte men. Bonjou m bay manti men. Pi estrikti a fout ap ban m manti men. Ale frè. Mèd. Oh! Kèt! Misye enbesil wi. Gen lè mwen kite mal pale.